Papa Boukman o, nou di ase, ase o. Papa Boukman o, nou rive nan to pou to. Peyi a divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman pou n te sèvi etranje. Nan priyè sa a n ap fè aswè a nan non Robert Métayer pou n kòmanse veye a. N ap site non Boukman, n ap site non Cécile Fatima, n ap site non Makandal, n ap site non Tant Tòya, Desalin, Tousen Louvèti, tout ansyen zansèt sa yo ki te kòmanse trase wout pou liberasyon peyi a, nou envite yo pou yo vin patisipe nan priyè sa n ap fè a, pou yo ka ranmase Robert Métayer nan de bwa yo pou yo al avè l. Dezyèm gwoup moun n ap site non yo, se Jean Marie Vincent, Rénald Clérismé, Jean Pierre Louis, Jean Dominique. Lansanm prèt sa yo ki t ap preche teyoloji liberasyon pou te ede nou libere anba diktatè. Nou envite mesye sa yo pou yo vin aswè a bò isi a, pou yo vin patisipe nan vèy la e pou yo ranmase Robert Métayer pou nou. Twazyèm gwoup moun n ap envite, se Mélius Joseph, Ansy Vixamar, Akanj Dereus, Jean Baptiste, Jean Baptiste, pou yo vin, Jean Baptiste, n ap di a Mosiel Oscar, Madan Djoul, n ap site non Telijèn Jean Baptiste, se li m t ap chèche m pa t jwenn nan. Salira Vilfran, n ap mande lansanm moun sa yo avèk tout 139 moun ki te mouri nan masak Mirabèl yo paske Robert se yon eskape masak Mirabèl ke l ye, pou yo vin patisipe nan vèy la avè nou aswè a, pou yo kapab pran Robert, pou yo mennen l al nan demè yo, menm jan yo menm kote yo ye a. Robert va la tou. Sa fè twazyèm gwoup moun nou envite pou vin patisipe nan vèy la, nan priyè sa a n ap fè a. E se poutèt sa mwen sonje, aprè 300 zan lesklavaj, esklav yo te deside reyini nan Bwa Kayiman pou yo te kapab lapriyè, pou yo trase wout pou yo soti nan lesklavaj. E yonn nan priyè yo te fè, yo te di nan priyè yo, yo rejte Bondye blan an. Paske Bondye blan an, li mete siwo nan tèt yo pou l touye yo. Bondye blan an tanpe yo ak fè cho pou yo kapab konnen kiyès ki mèt yo. Bondye blan an fè yo pase mizè nan travay de sizè di maten jiska sizè di swa, e lè rekòt yo fè yo travay lannuit. E se poutèt sa Makanda, se poutèt sa Boukman te fè yon priyè, li te di, Nou jete byen lwen Bondye blan sa a ki sot ann oksidan, k ap fè n pase mizè, e nou envite Bondye pa nou yo ki sot ann Afrik pou yo vin akonpanye nou pou n mennen batay pou n libere peyi a. E se poutèt sa m ap mande nou chante avèk mwen. Lè n a libere Ayiti va bèl o. Wa tande, wa tande koze. Lè n a libere Ayiti va bèl o. Wa tande alon ti peyi mache. Wa tande. Jou sa a, fanm yo va gen choublak nan cheve yo. Oh, se pa blan vre, se pa nèg je vèt yo k ap ban nou libète, men se nou menm oh, pou n foure men pou n pran libète pèp la. Libète, n ap foure men n ap pran libète. Oh, n ap foure men pou n pran. Libète, n ap foure men n ap pran libète. Se pa yon blan k ap ban nou libète, se nou menm oh, k ap foure men pou n pran libète. Oh, se pa blan k ap ban nou libète, men se nou menm oh, pou n foure men pou n pran libète pèp la. Pè ki te Jan Rabèl anvan pè Jan Mari a, pè Gaspa. Se pè Gaspa ki te kòmanse preche nan legliz la pou di peyizan fò nou met ansanm. Fò nou travay ansanm pou yonn gide lòt, pou n kapab defann tèt nou. Pè Gaspa pa t fè twòp anpil tan l ale, pè Jan Mari vini, li kreye lekip misyonè Jan Rabèl nan 7 seksyon kominal, chak seksyon kominal te gen yon ekip misyonè. Wobè Métayer, jenn gason Dibwa, te fè pati ekip misyonè Dibwa ki te chita nan premye seksyon Jan Rabèl. Se la angajman Wobè pral kòmanse. Alò, mwen atire atansyon nou nan premyè bout anvan an, se poukisa Wobè te vin angaje. Wobè jenn gason nan legliz konn bat tanbou byen, nan katechèz, ap lapriyè, de bagay konsa, selon kwayans li. Se pa kalite prèt jodi a nou genyen ki ap anrichi tèt yo, fè lajan, menm jan avèk 9 prezidan k ap vòlè nan peryòd sa, se te moun ki t ap goumen. Paske te yon bon agwonòm ki te anplwayè de moun tankou Iv Andre, Ellen White, te genyen Stephen Fell, yon bann lòt agwonòm, se 600 goud yo te konn peye yo chak mwa. Des intellectuels ki al lekòl, ki etidye, fin fè tout klas yo, yo vin travay nan ekip misyonè, se pa pou lajan yo t ap travay, se netwaye yo t ap netwaye kras ki nan je peyizan yo pou pèmèt je nou te louvri yon fason pou nou te kapab pote repons pa rapò avèk yon bann pwoblèm k ap pase nan peyi a. Robert Métayer sa, ki te gen kalite angajman sa, pou yon moun batize nan legliz la, fò w plante pye mango, fò w plante pye kowosòl, fò w plante pye bwa, fò w travay. Ni fanm ni gason, fò nou met ansanm pou nou batay ak lavi a. E chak gwoupman ki te gen 10 moun ladan, yo te toujou travay nan kwadi yonn ride lòt. Mwen menm ke m te konn temwen lè m vin Dibwa, Wobè ki gen woul nan men l, ki gen gran pantalon l sou li, ki ap ride moun nan jaden, yonn ap ride lòt. Se te lavi Wobè Métayer nan lekip misyonè. Apre anpil batay ki mennen, nou tout ki la a konnen lè Janklod tonbe, gwoupman tèt ansanm te montre pwal gen may k ap kase nan chenn esplwatasyon avèk dominasyon ki gen nan peyi a, paske je moun yo te kòmanse louvri. Lenperyalis ameriken, ansanm ak Kanada ak Lafrans, ki konnen bout tè sa a ke n ladan an, li gen richès anba l ki vo 400 milya dola ameriken, yo di nou twò frekan, ki dwa n te genyen pou n te bat lame Napoleyon, ki te pisans nan monn nan, ki dwa n te genyen pou n fè sa, yo di y ap fè n peye dyòl nou. E se sa k fè jodi a, yo mete on pwa lou sou tèt nou, kote ke yo pran peyi a, yo divize nou. Nou sonje Delano Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, prezidan Etazini te di nou menm nwa yo, se yon bann vanipye nou ye, si gon meyè fason pou yo domine nou, se divize pou yo divize nou. Jodi a la gon jèm divizyon nan mitan nou pou youn tchwe lòt. Jodi a pou pakèt richès nou gen nan peyi a, yon nèg tankou Robert Métayer t ap goumen pou je n louvri nan Dibwa, gwoupman ki te gen Dibwa, pakèt peyizan Dibwa, fanm tankou gason, de moun tankou Prezita, pakèt jèn ki te genyen, Telijèn, yon bann lòt moun ki te la. Nou sonje ki mèvèy ki te gen Dibwa tout tan te gen aktivite Dibwa. Se te èv Robert Métayer. Si m raple de twa lòt bagay pou m kapab on ti jan ale pi kout, Robert nan angajman l, depi se kote y ap kapte sous dlo, Robert la. Depi se kote y ap fè wout, Robert la. Depi se yon kote y ap fè, y ap kreye dispansè, Robert la. Depi se kote y ap travay, Robert te wè moun, men li pa t wè tèt li. Robert te wè moun, li pa t wè tèt li. Lè Robert gen lajan nan pòch li, li prefere bay moun achte manje pou manje, e lajan pi grangou. Men pèsonaj yo te rele Robert Métayer a. On moun ka viv on vi povrete, pandan se tan l ap goumen pou lòt moun genyen. Mwen sonje, mwen menm ak Robert Métayer, Aprè masak Jan Abèl, nou se de moun ki t ap goumen pou fè kriminèl yo kite frekan. Men nan batay ke n t ap mennen, nou rankontre ak prezidan Preval Jan Abèl, Lakoma. Nou t ap poze pwoblèm peyizanri a. Marc Robert Métayer. Nou soti sou yon vye motosiklèt tou pa bon, Sen Lwi. Nou tonbe Pòtpè kay Albè Kanton. Nan zòn Gidode, Albè te kazèk ki te gen gwo wòl ke l te jwe nan fè Preval vini Jan Rabèl. E lè mwen menm ak Robè te rive Jan Rabèl te gen difikilte pou n patisipe nan pwotokòl la, nou di ann al kouri Dibwa. E nou kontre Senterèz, nou te kontre Mèzi. Depi lè n parèt, yo di bon! Men moun pa nou yo vini, nou gen moun ki pral pale pou nou. E mwen menm ak Robè Métayer te genyen pou nou pran lapawòl nan sizyèm pozisyon pou tèt kole. Epi tout lè pwofesè lekòl pale, yo poze pwoblèm salè yo pa gen. Mis pale, li poze pwoblèm li pa touche. Pastè pale, li poze pwoblèm legliz la ki pa gen ban. Chak moun ki pale, yo defann enterè pa yo. E lè Marc Robert Métayer te pran lapawòl, nou te di prezidan Préval, nou te ka di w byenveni wi la, sa depan de sa w vin fè. Kote w chita la a, se la Jean Marie te pase tout lavi l ak peyizan yo. 139 nan yo mouri nan masak Jan Rabèl. Gen nan yo k al Sendomeng y al pran imilyasyon. Pandan nou gen yon peyi k rich, epi n ap pase mizè nan pwòp peyi pa nou. Madanm viktim yo se imilyasyon y ap pran. Epi, gade gouvènman w lan, yon bann minis ki sanble gouvènman granmanjè, k ap gaspiye kòb Leta. Yo di lè makout te la, sa te pi bon. Nou di prezidan, pou Jean Marie mouri, se li k ankouraje fè eleksyon pa Aristide ki mete w la Preval. Ou prezidan jodi a, Marc Antoine ou minis jistis. Epi pou kriminèl yo lage kòd pa nan kou yo, epi kounye a la, w ap vin pale la, sa n ap vin di moun, se paske mwen pa konn kase kou moun. Si mwen te konn kase kou moun, mwen peyizan Jean Rabèl te pase pase pran mwen pè Jean Marie pou te kase kou w. E diskou sa a te fè yo tranble. Diskou sa a te fè yo tranble, yo mande repo. E n te ba yo repo. E aprè repo a Preval tounen, li di wi. M konnen peyizan Mirabèl te mouri pou tè, nou vin fè refòm agrè pou n ba yo tè. M te di prezidan Preval, m avèk Bob di prezidan Preval, nan Nòdwès, se pa refòm agrè a ki enpòtan anvan non. Refòm agrè a ka bon wi, men si w pa mare bouwo yo, kòd pa nan kou yo, y ap masakre nou ankò. Preval te di, Latibonit te di ban nou tè. M di ay, Latibonit gen reyalite pa li pa nan Nòdwès, e Preval ban nou yon kout je, li mande negosye. Sa te mennen avèk kisa? Sa te mennen avèk negosyasyon ant Tèt Kole Nòdwès ak Prezidan Preval. Sa bay ki rezilta? 1, gen anpil nan kriminèl yo, nou tout konnen yo te pran kòd. Sa fè youn. Dezyèmman, nou konnen mache Lakoma te konstwi. Nou konnen sant Jean Marie Vincent Gwo Basen te konstwi. Nou konnen gen 20 lekòl nasyonal ki konstwi nan komin Mirabèl. Komin Mirabèl pou kont li, li gen 6 lekòl nasyonal. Si nou vle n a bay konte n a wè yo. Sa vle di ke Robert Mété, pèsonaj sa, yonn nan moun ki te toujou kòtakòt avè nou. Gen nou 6 nan Nòdwès, nou 5. Robert Mété, Ansy Vixama, Mélie Joseph, Pierre Joseph, Vita Telsi. Si nou 5 sa rive yon kote sou plan politik, te gon bann lòt kanmarad ki se mawotye, gon pakèt, Ti Bòs, Diwojèn, Osnèl, Sidolin, te gon bann kanmarad. Men nou, nan etap nimewo 1 an, te gen nou 5 sa, lè nou gon kote nou pale, yonn pale, lòt la pa bezwen pale. Sa vle di, yon lidèchip kolektif ki te pèmèt nan tèt ansanm sa ke te gen yon lè m sonje gon peyizan anba moustik yo te arete pou tè. Yo mete l nan prizon Pòdpè, Robert Métayer parèt nan tribinal la, li retire kepi l epi l ap ekri. Se yon nèg ki te kaligraf, li te tèlman ekri menm depi w wè kot misye ekri w ap anvi li sa l ekri. Tèlman nèg la te ekri byen, epi l ap ekri. Epi avoka gade, jij gade, komisè gade, epi yo rele peyizan an, yo di l, yo di ay kay ou. Yo lage, Robert pa pale menm non. Kapasite sa Robert te genyen. Nou sonje dènye egzanp m ap ban nou, se yon nèg ki rele Keye Telsi, se yon moun ki rete Giyòm lòt bò a. Dezyèm egzanp m ap ban nou, se batay ke Robert Métayer, ekip Tèt Kole a, AJ3L, Kelly Dibreis yo mennen Pòdepè pou nou rive rache Kelly Dibreis. Paske se youn nan jenn gason ki te kanpe nan vil Pòdpè, ki te chaje ak ardi. Kriminèl Pòdpè tonton makout yo pa t vle wè l. E poutèt sa yo t ap arete misye, mete l nan prizon pou yo tchwe l. E nou kanpe devan tribinal la, m ap sonje Bòb ki la, k ap di, Mimi! Myaw! Mimi! Myaw! Misye di gade kote bann chat yo chita la a non. Yo rele Pòtoprens, elikoptè vini pou fè grimas sou tèt nou. Nou kontinye rete la depi 7 è di maten jiska 7 è di swa. E a 7 è di swa, nou rache Robert mete nan komisarya, Kelly Dibreis, nan komisarya, e nou fè manifestasyon. Lè konsa, nou te gen manifestasyon nan lari Pòdepè, akonpanye Kelly. De tout fason, òganizasyon sa a ki rele Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen an, li pwodui dè jeni. E se dè jeni, w ap pran 100 tan, ou p ap ka rejwenn li ankò. Yon nèg tankou Robert Métayer, menm si nou fè 100 tan, l ap toujou difisil pou n jwenn li. Pa gen moun ki ranplase moun. Men sa ki sèten, si èv Jan Mari yo, si èv Kapwa Lamò yo, si èv Telijèn yo, si nou kontinye swiv tras la, nou pa chita ap fè demagoji. Nou mobilize, nou konn met tèt ansanm, nou konn òganize, nou konn mobilize, nou konn konsyantize, nou konn mobilize, nou konn òganize, nou konn planifye, nou konn mobilize. Nou konn òganize, nou konn mobilize, nou konn òganize, nou konn planifye. Oh, si n pase ane sila n pa tonbe, si n pase ane pase n pa tonbe. Oh, oh. E pou m ta ka acheve avèk sa m pral di nou an, m pral rakonte nou yon ti istwa tou piti. Mwen chonje yon lè, papa m t ap travay Gwo Mòn. Mwen m se youn nan timoun ki te toujou prè papa m Gwo Mòn, desann Gwo Mòn, antre nan chan daktivite avè yo Gwo Mòn. Epi yon lè n ap soti nan bouk pou n antre nan ITK ki nan sant lan. Epi, m ap panse, m di, jodi a fò m kenbe papa m. Paske twòp moun pale de papa m, yo di papa m pou l disparèt, eksetera. Epi, pandan n ap mache konsa, men anvan, m toujou di papa m, m p ap mache devan w non, se ou k pou mache devan pou m ka wè mach ou, mwen m ap mache dèyè. Epi, li di, kòman? M di, Sa w wè m di w la se sa wi. W ap mache devan. Epi n ap mache, n ap mache, n ap mache, m ap gade pa Wobè Métayer, si nou konn Wobè Métayer, nou konn kòman l mache. Epi, gon lè k rive, m kanpe, voup, m kanpe. E papa m di, kisa w genyen? Men l te yon ti jan ta wi. M di, an, papa, sa m wè la a k ap pase la, ou pa wè l? Li di, kisa konsa? M di, an, ou pral gintan konnen. M di, si w pa vle pou w rete la a, mwen m prale kite w wi. Kenbe tyen mayo m, mwen m ale wi. Se gade m ap gade m wè papa m k ap fè jès li vin kenbe mayo m pou m vole avè l. Epi, m di, a papa, sa yo t ap rakonte m de ou yo, se pa vre. Papa m di, ou wè de koze? A monchè, bon ou konnen kiyès m te ye monchè, epi w ap vin di m bagay sa. M di e pa vre monchè, bon ou kenbe tye mayo m pou n ale. Epi, se konsa nou te gen yon bon amitye. Mwen ak papa m te plis ke papa ak pitit. E, bon, se byen domaj, jodi a nou tout ki la a prezan, manm Tèt Kole, fanmi, zanmi, sektè vodouyizan, katolik, e òganizasyon ke l t ap milite, espesyalman Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, ITK, e enstans ki reprezante nan divès òganizasyon yo, deja, nan non tout pitit, san distenksyon, nan non fanmi an an jeneral, nou di yon gwo, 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 gwo mèsi avèk tout moun ki fè deplasman pou vini aswè a nan lakou papa nou pou n selebre ansanm, pou n fete, pou n pote yon imaj istorik a gran veye sa a. Mèsi. Li vann blan an tout sa n te gen nan peyi a. Paske Martelly te deja di bandi yo legal. Fils-Aimé fè blan kado tout sa n gen nan peyi a pou blan ka soutni pou l rete premye minis. Jodi a, demen nou pa konn kouman Pòtoprens ap pase. Paske bato de gè ameriken okipe rad Pòtoprens lan. Yo okipe Pestel kay Guy Philippe. Paske jiska kounye a, blan ameriken, Kanada, Lafrans, Etazini avèk kouman yo rele Lespay. Yo gon gwoup anbasadè asasen, kriminèl, vòlè ki mete tèt yo ansanm nan Pòtoprens. Se yo k pou mete senatè, se yo k pou mete depite, se yo k pou mete prezidan. Sa lakòz ke nou pa ka pran desizyon pou peyi nou. N ap selebre, n ap selebre vèy Wobè nan kontèks sa a. Se sa k fè Tèt Kole envite nou reflechi sou lavi nou. Yo netwaye tèt nou, retire tout bon bagay ki te nan tèt nou, yo met tjòk kalbas. Se kòmkwa pou n aksepte tout lòbèy, tout fatra yo voye sot nan peyi etranje, se nou k pou manje yo. Sendomeng, yon vye peyi nou te okipe pandan 25 an, se li k ap pwodui manje pou ban nou manje, e defwa yo voye twalèt nan manje yo pou nou manje. Alò, mwen menm, mesye dam, m ap atire atansyon nou. M pa kwè ke bò isi a, nou vin fete. Nou pa vin fete, nou vin selebre vèy yon kanmarad ki te chè pou nou. E mwen panse chak moun nan Tèt Kole ki fè valè w, ki bay Tèt Kole enpòtans nan bitasyon kote w soti a, ki travay pou konstwi Tèt Kole, w ap benefisye menm sa n fè la a. Men tout moun ki parese kakatwè anndan Tèt Kole k p ap fè efò, ou p ap jwenn vèy Wobè a. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E ke pou pèmèt aske demen, lè se jou pa nou pou nou rive travèse, pou nou kapab rive. Nou di non antanke vodou. Wobè pa mouri, men Wobè pap mouri nan mezi ou ke nou kenbe mòd pratik li yo. Jodi a pou nou kapab gade kijan antanke nou menm pil malere, ke l te goumen anpil, li pase anpil mizè pou nou ta kapab soti nan sitiyasyon sa a e ke nou menm nou ta kapab rive genyen l. E se nan sans sa a n ap mande 401 lwa yo ki egziste e ki divize an 21 nanchon pa pouvwa, Papa Loko, Atisou Loko, ki se mèt solèy la, ki klere pou tout moun. Ou klere pou moun ki vivan, ou klere pou moun ki travèse yo. Danmbala Redo Tokan, Ayida Redo Tokan. Pa pouvwa Papa Zaka ou menm ki minis agrikilti a, ki jere tè sa a pou pèmèt aske nou menm nou jwenn lavi, nou jwenn manje pou gen refòm agrè ki fèt andedan peyi a. Pou kapab gen bon kredi ki fèt jiskaske n rive a yon transfòmasyon sosyal. Kat nago yo, mwen ta mande kòman ki fè jodi a, Robert Métayer travèse, men l t ap goumen anpil pou kalite ensekirite planifye sa a pa t rete nan peyi ankò. Jodi a nou fèt pou n kontinye goumen. Nou fèt pou n kontinye goumen pou n rive yon lòt kalite peyi. Nou fèt pou n kontinye goumen pou nou rive avèk yon peyi kote moun kapab viv. Jodi a nou vin prizonye nan pwòp lokalite nou, nan pwòp peyi nou. E se nan sans sa a, mwen menm, Monmi Servilis di Tibòs, ki an menm tan ogonou atravè zantray ki se zanfan tradiksyon ayisyen joumou padone kalbas, ki se gwètò 2 pou la KNVA ki se Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, mwen mande jodi an pou ke lwa yo kapab kanpe avè l e ansanm avèk fanmi l lan. Ki jodi a, se vre s on kou, men lavi se konsa. Nou pa kapab fini ti mo sa pou n pa swete fanmiy Robert, madanm ni, pitit li yo, kondoleyans, kouraj, paske lavi, daprè di lapawòl, ou fèt, ou viv, lè w gen pou w ale, w a prale. Donk, li a travèse, men èv li yo, èv li yo, pou l, èv li yo, se sa nou pral fè yo, sa n ap kenbe dèyè yo, kijan n ap, kijan n ap kenbe chenn batay la, chenn lit la, kijan n ap rete veyatif atravè gwoup yo, n ap kenbe, kòman n ap kontinye òganize nou, e se sèl fason, kòman n ap renmen ini nou, kòman n ap renmen tèt nou ansanm. Yonn nan ti bagay Robert te gen, se yonn nan moun ke mwen menm pase yon seri de tan ansanm avè l, m pa janm konn kilè Robert konn fache, m pa janm konn wè kilè bagay, s on nèg ki te trè kreyatif, e s on nèg ki konn ap pale kounye a la, ou vle l monte nenpòt ki teyat pou ou la rapidman ke l eseye fè sa. E se sa, se egzanp sa, nou kanmarad yo, nou ansyen kanmarad yo, nou gen pou nou bay egzanp sa yo, pou nou mete men nou nan batay la, pou nou pa di, ebyen toutotan ke nou la, jenerasyon an jenerasyon, Ayiti p ap mouri, Tèt Kole p ap fini, viv Tèt Kole, viv Tèt Kole, viv Tèt Kole. Ayibobo! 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 M ap fini pou m di nou, jodi a nou pa bezwen pè di ayibobo, paske nou sonje ki sa k pase swa 2003, swa Aristide yo soti dekrè kote ke yo te mande vodou a se yon relijyon pa tout moun, e ke jodi a Vodou a se yon relijyon tankou tout relijyon. Dayè nou fenk sot gen yon bagay ki pase la, li pase nan lòt depatman yo, li pase Okay, li pase Jeremi, li pase nan lòt kote ankò. Men nan Nòdwès, nou fenk sot genyen 3 vodouyizan ki sèmante kòm prèt e pretrès vodou nan peyi a. Sa vle di ke an nou di ayibobo pou sa. Moun sa yo gen menm wòl. Yo ka fè maryaj, yo ka fè batèm, yo ka fè kominyon, yo ka chante antèman, tout kalite bagay ke menm wòl pè a, menm lè wòl monseyè a, menm wòl pastè yo ka jwe, moun sa yo kapab jwe, men sèlman nan respè yonn pou lòt. Alò, n ap kite, paske m gon bagay m pa fin konnen. Robert te renmen chante sa anpil. Pap gen lapè tan gen moun nan bezwen, tan k eksplwatè ap pran sou pòv. Genyen se byen, men genyen se twòp de mal. Men se sa k fè tout moun. Tounen pou pa w, yonn vivan pou lòt, yonn sèvi lòt. Nanpwen ki mèt, nanpwen ki esklav. Si w pa travay, mwen pa pe viv. Si m pa travay, Mako pa w leve, w ap kriye. Sa ki dèyè, w a kontinye. Frè m ak sè m yo, pa konprann w ap mete e mouri pou nou konnen pa gen revandikasyon. Gen revandikasyon pi rèd. Gen revandikasyon pi rèd. Frè m ak sè m yo, n ap mande Bondye, nan non Wobè mete. Se pou nanm Jezikri fè l vin sen. Se pou kò Jezikri sove nou. Se pou dlo ki koule sot bò kòt Jezikri lave nou pwòp. Se pou san Jezikri pran tèt nou. Se san Jezikri nou pa kite pran tèt nou ki fè n ap fè mechanste sou latè. Ann mande Bondye, lè l rele nou jou lanmò a, nan dènye degre li pare pou nou rive a, pou l resevwa nou nan lòt lavi ki p ap janm fini an. N ap mande Bondye pou l netwaye ou frè Wobè avèk ti tras peche l yo. Pa gen moun ki t ay nan syèl ki tounen vin di nou kouman syèl la ye non. Se la parole de Dieu wi ki di nou sa wi. Wobè mete. Pou n rebati yon lòt peyi, li rasanble fanm kon gason, jèn kon timoun ki genyen menm pwoblèm pou n rebati peyi nou an. Men nou nan yon peyi, moun gen dwa lapawòl, moun gen dwa ledikasyon, moun gen dwa lasante pou n rebati peyi nou an. Tèt kole, tèt kole, mouvman ti peyizan ayisyen ki monte drapo l pou l rebati yon lòt peyi. Li rasanble fanm kon gason, jèn kon timoun ki genyen menm pwoblèm pou n rebati peyi nou an. Ann bat bravo pou tèt nou. Mèsi anpil. Dakò, nou remèt mikwo avèk yon lòt kamarad.